What up, what up, what up guys? Jodi an mwen kontan rejwenn nou pou yon nouvèl videyo kote mwen pral aprann nou 8 fason ou kapab di mwen pa gen lajan an anglè. Pafwa ou konn ap vwayaje epi tou rive kèlke pa e lajan konn fini. Ebyen ou bezwen di lajan m fini, mwen pa gen lajan nan pòch mwen oubyen mwen pa gen lajan pou m itilize ankò. Ebyen la mwen pral montre w 8 fason ou kapab di mwen pa gen lajan an anglè. N ap pati pou premye fason an ki se fason fòmèl lan. Si m ap di mwen gen lajan se I have money, ok, I have money. Mwen gen lajan, ok, j'ai de l'argent. Men pou m di mwen pa gen lajan, depi m di mwen pa, la ou wè negativite, sa vle di e negasyon. Ebyen la mwen prale nan negativite a. Piske mwen di I have money, ok, lè m ap itilize negasyon an, mwen gen, mwen itilize do not. Ok, do not, piske do se yon vèb oksilyè, e la mwen itilize do not. Ebyen, lè m fè fòm kontrakte do not, li ban mwen se don't. Ebyen, pou m fòme negativite a, mwen itilize se sijè plis negativite a do not oubyen don't, epi tou plis vèb lan, plis konpleman. Ebyen, si m ap di mwen pa gen lajan, se I don't have money. I don't have money. Sa se fason fòmèl mwen kapab di mwen pa gen lajan an anglè. Ok, n ap pati pou dezyèm fason an ki se I am broke. I am broke. Pa egzanp, yon patnè w vin la, li di w, yo man, m bezwen yon ti lajan la pou m al fè yon bagay la. Li di, yo man, you know, I am broke man. Ok, I am broke. Ok, sa se dezyèm fason ou kapab di mwen pa gen lajan. N ap pati pou twazyèm fason an ki se I am moneyless. I am moneyless. Ok, ou wè la, mwen di I am moneyless. Mwen itilize money ki vle di lajan, epi tou mwen mete less, less lan, kòm less lan li vin fè, kòm li ka di sa, non sa gen negativite. Paske less vle di mwen, ok? Ebyen la m di I am moneyless. Mwen pa gen lajan. Ok? N ap pati pou katriyèm fason ki se I am penniless. I am penniless. Sa se katriyèm fason ou kapab di mwen pa gen lajan. Senkyèm fason ki se I am bankrupt. I am bankrupt. Ok, bank. Nou wè bank ki vle di bank. Ok? Depi w wè bank, ou wè lajan. Ebyen la, ekspresyon sa ki se I am bankrupt. I am bankrupt ki se mwen pa gen lajan. N ap pati pou sizyèm fason an ki se I am badly off. I am badly off. Sa se sizyèm fason ou kapab di mwen pa gen lajan. Setyèm fason ki se I'm short on cash. Ok? I'm short on cash. I am short on cash. I am short on cash. Sa se setyèm fason mwen kapab di mwen pa gen lajan an anglè. Uityèm fason pou n tèmine ki se I have no money. I have no money. Sa se uityèm fason mwen kapab di mwen pa gen lajan an anglè. Anfèt, gen lòt fason toujou, men nou pote, jodi an nou te pote pou ou 8 fason kòman ou kapab di mwen pa gen lajan an anglè. Anfèt, si w te apresye videyo sa, m ap mande w pa kite chanèl lan san ke ou pa kite yon kòmantè oubyen yon like. Epi, pa bliye pataje l pou plis moun kapab.